Èske w te konnen ke malgre wout la long, malgre nan wout la gen solèy, li gen swaf dlo, wout la gen grangou ladan l, e li menm gen pèdi fòs, ou menm rive moman ou santi w dekouraje, èske w te konnen depi w gen detèminasyon, w ap rive nan pwen ke w te destine pou rive a kanmenm? M vle di w jodi a, depi w gen detèminasyon, tout sa k te kanpe kòm baryè pou ou, li posib pou w ka franchi tout baryè. Tout sa ki enposib devan zye w, ou kapab travèse yo. Yon sèl bagay mwen swete w, fè Bondye, Granmèt la, konfyans. Kwè nan God la, epi kwè nan rèv ou, kwè nan detèminasyon w. Toujou kenbe malgre w tonbe, pa rete atè. Leve kanpe, reprann fòs ou, mache. E pandan w ap mache, kontinye mache. Men lè w ta va rive, pye w frape, pran fòs, kontinye mache, kontinye mache, brete, mache, bwete, jiskaske ou pral rive. E m vle di w, nenpòt lè ou ta va rive a, se pa li ki enpòtan. Sa ki enpòtan an, se ke w rive. M vle di w, fwi detèminasyon se reyisit. Èske ou pa ta renmen reyisi? Èske ou pa ta renmen rive reyalize rèv nan lavi w lan? Pou rive, ou bezwen detèminasyon. Donk, ann batay pou n kapab reyalize siksè k ap tann nou an. Sispann rete ap gade lavi a. Sispann ap koupe lavi a kout je. Men, fon leve kanpe tou non. Leve kanpe. Kanpe anfas lavi a pou al afwonte tout sa ki difisil nan lavi a. Tout sa ki kanpe kòm yon baryè. Tout sa ki kanpe kòm yon miray devan zye w. Kanpe anfas yo pou w kapab mache. E osito ke w kòmanse ap pran wout la, w ap mache, w ap fini pa wè ke w ap rive. Menm lè w ka rive ta, men w ap rive kanmenm. Yo di yon pèp ki pa konn istwa li, li kondane pou l kapab reviv li ankò. Ebyen se menm jan tou, yon moun k ap viv, l ap viv san rèv, san detèminasyon, san l pa gen yon objektif nan lavi li. Moun sa se yon moun ki san valè, yon moun ki nul. Jodi a, ou bezwen fikse sou rèv ou yo, panse ak rèv ou yo. Menm lè ou poko rive nan moman pou rèv yo kapab akonpli, toujou konnen ke jou pou reyisi an, li la. Men pou l la, se pa li k ap vin chèche w, men se ou ki pral chèche l. Ebyen, ou bezwen fè yon efò maksimòm pou w kapab fè l. Goumen, goumen ak lavi a. Goumen ak grangou, goumen avèk touni, goumen avèk sousi lavi, goumen avèk desepsyon, goumen avèk tout abandon. Malgre yo lage w, malgre tout moun ou te panse nan yo, yo vire do ba w, ou kapab. Ou pa bezwen dekouraje pou sa. Pran kouraj. Lavi a gen pou bèl pou ou tou. Men sèlman sa m vle di w, pa abandone. Pa lage legen bay lavi an. Men, pran kouraj, leve, kanpe, mache, epi ann ale pou jiskaske w rive. Ou poko janm reyalize kote y ap medaye yon sòlda epi men kase, pye kase, tout kò l genyen bandaj. M vle di w, se aprè tan de doulè wi, se aprè tout lit, aprè tout batay wi, ke sòlda sa rive kouwone. Ou menm tou, lavi a vini avèk yon bann bagay kontre w. Dè zobstak ki prezante devan zye w. konn menm fè w vle dekouraje ak lavi, pou w ta menm vle swiside tèt ou. Men kite m di w, nan moman sa yo, nan moman lavi ap ba w kout pwen sa yo, nan moman lavi a sòti pou fini avè w konsa, ou gen mwayen wi pou w kapab pran desizyon, pou w kapab rive. E se yonn nan moman tou, siksè w nan wout la ap tann ou wi. Sèlman li vle pou w pran yon desizyon pou w ka deplase kote w ye. Kote w chita, w chita twòp. Leve kanpe! Leve kanpe! Ouvri zye w! Sa fè lontan ke zye w fèmen. Ouvri zye w! Leve kanpe! Mache pou w ka al kontre avèk desten pa w. Jodi a, sa ka rive w ap mal mennen. Demen si Dye ve, ou pral goute fwi siksè pa w. Men pou w jwenn siksè a, li p ap vin jwenn ou, se ou k pou al chèche l. M ap retounen di w sa ankò, se ou k pou al chèche siksè. Ann al jwenn li. An nou mache. An nou avanse. Gen detèminasyon. Malgre tout sa k ap pase w, depi w gen detèminasyon, w ap rive kanmenm. Nenpòt jan sa te ka ye, travay di pou w ka reyalize rèv ou. Travay di avèk kouraj, travay avèk detèminasyon, se meyè fason k ap ede w pou w ka ateri nan aryopò siksè. Se meyè fason k ap ede w pou w kapab dòmi nan kay siksè. Se meyè fason k ap ede w pou w kapab chita nan fòtèy siksè a. Si w pa gen detèminasyon, lè vag de lavi ap frape w, y ap fese w atè nan wout la, e w ap kanpe, w ap abandone, e tout moun ap pase kite w atè a. Se wè w a wè moun rive, se wè w ap wè moun reyisi. Men si w gen detèminasyon, malgre tou sa k ap pase, malgre tout sa w ap sipòte, malgre tout sa w ap andire, w ap travay san trèv, san relach pou w ka reyisi, pou w kapab rive kote w prale a. Kenbe detèminasyon w djanm. Se pou w genyen yon sèl mo, yon sèl slogan, an avan. Se pou w rive kanmenm. Se te zanmi w Sondy Pierre sou chanèl Sondy Tour 509. Mèsi paske w te avèk mwen. Mwen swete w pataje refleksyon sa avèk tout zanmi w. Epi pa bliye fè yo abòne epi ou menm tou abòne, like epi pataje. Tchaw babay!